politik Repons Peyizan, ansanm ak platfòm politik Viktwa ak tout lòt òganizasyon ki la yo, n ap pwofite mikwo laprès jodi a pou n denonse yon gwoup jenn fanm ak jenn gason ki chita dèyè telefòn yo, ki sou tout rezo sosyal yo, ki konprann yo kapab vin denigre, sal imaj, fè matrakaj kont prezidan Joseph Michel Martelly. Yo panse yo kapab bare l pou destabilize l. Se pè yo pè. Moun sa yo, n ap di yo, se byen konte, mal kalkile. Prezidan Martelly pa pou kont li. N ap di yo, Prezidan Martelly te eli sou banyè platfòm politik Repons Peyizan. Peyizan yo avèk li. N ap di yo, Micky se yon ikon nasyonal kou entènasyonal. N ap raple tout moun sa yo ki monte laboratwa sa a pou fè difamasyon kont Prezidan Joseph Michel Martelly. N ap di yo, yo fè yon move chwa. Nan jou k ap vini la yo, n ap rann piblik lis non vagabon ak vagabòn sa yo. Nan jou k ap vini la yo, n ap rive sou chèf la. Soti sou chèf la pou rive sou tchoul yo ak souf nan tchou yo. Sonje kote prezidan Martelly te soti ak prezidan Jovenel Moïse pou l te arive prezidan peyi a. Anpil nan moun sa yo k ap fè matrakaj jounen jodi a, yo te pati kite platfòm politik PHTK pou yo te al sipòte lòt kandida. Ebyen, lè Jovenel Moïse fin eli, tout moun sa yo te kase tèt yo, yo te tounen pou yo te kapab vin souse. Pou n fini, n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse ak tout lòt moun ki tonbe nan ensekirite anndan lakou peyi Dayiti. Yon fason pou inosan pa peye pou koupab. N ap di, viv platfòm politik Repons Peyizan, viv platfòm politik Viktwa, viv Ayiti. Mèsi. Platfòm politik Viktwa. Alò, gen anpil moun k ap pale nan yo di, nou pa nan yo di nou menm. Paske nòmalman, tout sa k ap fèt, fòk se lajistis ki ta dwe di yon bagay. Men nou konnen se manti y ap fè, se ratrakaj, se tripotay. Pa konsekan, nou jete tout vye pawòl sa yo, paske se manti y ap bay. Non ansyen prezidan sòti nan rapò jounal ameriken an kòm yon moun ki ta patisipe nan lanmò prezidan an. Gon pakèt raketè politik k ap fè pakèt pale anpil. Jounalis sa a nou konn non yo e nou konn non l ki te fè l nan New York Times. Li rele Abi Habib. S on arab li ye. Alò n ap mande New York Times pou l t kapab ekate moun sa yo. Paske nou konnen laprès la se yon gwo moso li ye pou devlòpman tout peyi e se katriyèm pouvwa. Kisa w ap di a lajistis ayisyèn pou dosye sa paske nou konnen nou wè depi aprè kèlke tan la dosye a sanble rantre nan tiwa. Ki jistis w ap mande pou prezidan an? Bon, nòmalman n ap mande lajistis pou fè travay li. Nou konnen kanmenm lajistis ayisyèn ap fè travay li. Non, nou te wè te gen minis Claude ki te kòmanse ap fè yon seri de demach. Yo ekate l nan pouvwa a, yo retire l, yo mete yon lòt moun. Depi apre sa, nou pa tande anyen. Èske nou menm, kisa n ap mande avèk moun gouvènman k la a? Oubyen èske nou satisfè de travay ke yo fè nan jistis lan, sitou pou koz lanmò prezidan? Bon, yo sot voye yon dokiman lòt bò a. Sa vle di dokiman sa gen tout bagay ladan. E m kwè lajistis ap fè travay li nòmalman. Satisfè. M satisfè. Èske n ap jwenn yon prezidan Martelly 2020 2022 nan eleksyon? Bon, nòmalman, yon moun ka kandida. Dayè, depi li respekte tout nòm yo, il se pourrait bien ke li kandida. Se pa yon pwoblèm pou l kandida. Tankou anpil pale anpil nan lari an k ap di pouvwa sa ki gen la, pouvwa Ariel Henry an, se pouvwa Martelly. Nou menm antanke patizan oubyen senpatizan, e kisa nou menm nou ka di nan dosye sa? Men yo pa ka di se pouvwa Martelly, Martelly pa sou pouvwa. Yo pa ka di sa. Se lèzondi. Nou pa ka nan yo di. Prèv grenn Mateli pa sou pouvwa. Nou pa ka di se pouvwa Mateli, sa sa ye la. Pa posib pou yo di sa.